Bonjour, bonswa tout moun, sa va depan de lè ke w ap gade videyo sa. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kòman ke w kapab telechaje yon font pou mete sou Pixel Lab. Otreman di, kòman ke w kapab telechaje yon lòt tèks, yon stil de tèks, jisteman, pou ke w kapab ajoute nan font ke Pixel Lab genyen yo. Donk, si toutfwa ke nou kapab konstate ansanm, si n ale nan font, ok, otreman di, n ale nan polis, n ap wè yon ansanm de stil ekriti. Sa vle di, ou kapab telechaje lòt stil ekriti, jisteman, pou ke ou kapab ajoute nan Pixel Lab la. Donk, pou ke ou kapab fè sa, donk, w ap bezwen yon lòt aplikasyon, jisteman, pou ke ou kapab fè sa trè fasil. Deja, si w renmen ide a, pa bliye abòne avèk chanèl la, jisteman, pou ke ou kapab ankouraje nou, de fason pou ke nou kapab pote lòt videyo pou ou. N ap kòmanse. Pou telechaje aplikasyon, ou prale sou Play Store. Donk, sa se aplikasyon, medam, mesye. Donk, non li se Zarchiver. Ok, donk w ap kapab download li sou Play Store. Ou prale sou Play Store, epi w ap ekri Zarchiver. Zarchiver, Zarchiver. Kòmsa, donk, w ap wè li deja moute anba. Ok, donk l ap parèt pou ou telechaje. Men mwen menm, kòm mwen te deja telechaje l, li make ouvri. Donk, se aplikasyon sa ke w ap bezwen, jisteman, pou ke ou kapab mete lòt font sou aplikasyon sa ki se Pixel Lab, medam, mesye. Donk, w ap itilize Google, jisteman, pou ke ou kapab al chache stil ekriti. Donk, nou prale sou Google, medam, mesye. Ok, nou prale sou Google. Ok, kote Google ye la, kote Google ye la. Ok, m kòmanse pa wè. Ok, n ap make Dafont. N ap make Dafont, nou wè? Dafont. Epi nou lanse l. Ok, l ap ba nou premye sa la, n ap pran l. Ok, medam, mesye. Donk, jisteman, jan n ap konstate la, nou wè li ba nou yon ansanm de stil ekriti. Donk, si nou kapab agrandi sa yo pou ou, ou kapab wè ansanm, n ap wè fantezi, n ap wè etranje, tekno, gotik, bazik, script, senbòl, fèt. Sa vle di, ou wè nan lis sa ke yo ba ou yo. Sa vle di, nenpòt sa ke ou chwazi, y ap ba ou yon ansanm de stil dekriti. Jisteman, pou ke ou kapab mete kote ke ou vle a. Anfèt, ki se Pixel Lab. Ok, donk, si nou ta kapab konstate ansanm, oubyen nou ta kapab fè yon esè. Ok, lè nou ale nan premye a ki se fantezi, nou chwazi, anfèt, w ap gade stil ekriti sa yo. Ok, nou prale nan premye a ki se fantezi, donk n ap pran cartoon, n ap klike sou cartoon. Ok, sa vle di nou wè yo gen yon ansanm de non. Ok, sa vle di nou klike sou cartoon, sa vle di ainsi de suite, sa vle di sou chak sa ke w klike, sou chak non sa ke w ap gade la yo, ou klike sou yo, l ap ba ou yon ansanm de stil. Ok, l ap ba ou de font, jisteman, pou ke w kapab telechaje. Ok, n ap gade la, chak font yo, donk, nou wè ke li make telechaje. Donk, font ke n ap telechaje, n ap telechaje Adelia. Ok, n ap telechaje stil ekriti sa, ki se Adelia. Ok, nou fè telechaje. Ok, medam, mesye. Donk, apre ke ou fin fè telechaje, donk, kounye a ke nou prale nan aplikasyon ke nou te download la, ki se Zarchiver. Ok, nou klike sou li. Ok, lè ou fin klike sou li, donk l ap ba ou l konsa, epi w ap klike sou download. Lè ou fin klike sou download, kounye a ou pral chache non font ke ou te telechaje a. Ou pral chache l jisteman pou ke ou kapab. Ok, n ap gade la, se Adelia, sa vle di non an tou pat, Adelia. Ok, nou Adelia zip. Ok, sa vle di nou prese l. Lè n di prese, sa vle di nou kenbe men nou sou li epi pou ke li kapab fè parèt lòt fenèt la. Apre sa, lè w fin prese men w sou li, donk mwen pa di klike, ou prese l. Lè w fin prese l, donk l ap fè parèt yon lòt fenèt konsa. W ap klike sou kopye. Lè w fin klike sou kopye, ou prale anlè adwat, otreman di anlè agoch telefòn nan, w ap klike sou download. Epi w ap klike sou mémoire de l'appareil. Ok, lè w fin klike sou mémoire de l'appareil, w ap klike sou font. Lè w fin klike sou font, w ap fè kopye. Ok. Lè w fin fè kopye, donk jisteman kounye a nou prale nan aplikasyon sa ki se Pixelab, Pixelab, Pixelab. Ok, n ap ouvè aplikasyon an, Pixelab. Ok, kounye a nou prale nan, ok, nou prale nan polis, nan polis, nan polis, wè polis, ok, nou prale nan polis. Ok, nou kounye a nou prale nan mes polices. Ok, si nou kapab gade la, nou wè Adelia, Adelia men ni, Adelia ensere anlè a.